konsèy k ap ede w pale espanyòl ak tradiksyon fasil fasil. Premye konsèy la ki se pa tradui mo pa mo. Pa tradui mo pa mo. No traduzcas palabra por palabra. Aprann ekspresyon, pa sèlman mo. Aprann ekspresyon, pa sèlman mo. Aprende expresiones, no solo palabras. Aprende expresiones, no solo palabras. Sèvi ak vèb ki pi enpòtan yo. Sèvi ak vèb ki pi enpòtan yo. Usa los verbos más importantes. Usa los verbos más importantes. Pa pè fè erè. Pa pè fè erè. No tengas miedo de cometer errores. No tengas miedo de cometer errores. Aprann diferans ant ser ak estar. Aprann diferans ant ser ak estar. Aprende la diferencia entre ser y estar. Aprende la diferencia entre ser y estar. Metrize tan prezan anvan lòt tan yo. Metrize tan prezan anvan lòt tan yo. Domina el presente antes de otros tiempos. Domina el presente antes de otros tiempos. Toujou itilize atik yo. Toujou itilize atik yo. Usa siempre los artículos. Usa siempre los artículos. Aprann poze kesyon kòrèkteman. Aprann poze kesyon kòrèkteman. Aprende a hacer preguntas correctamente. Aprende a hacer preguntas correctamente. Pale ak fraz kout e klè. Pale ak fraz kout e klè. Habla con frases cortas y claras. Habla con frases cortas y claras. Dizyèm konsèy, aprann fraz pou lè ou pa konprann. Aprann fraz pou lè ou pa konprann. Aprende frases para cuando no entiendes. Aprende frases para cuando no entiendes. Aprann fè diferans ant por ak para. Aprann fè diferans ant por ak para. Aprende la diferencia entre por y para. Aprende la diferencia entre por y para. Respekte lòd mo yo. Respekte lòd mo yo. Respeta el orden de las palabras. Respeta el orden de las palabras. Trèzyèm konsèy, fè atansyon ak aksan yo. Fè atansyon ak aksan yo. Presta atención a los acentos. Presta atención a los acentos. Sèvi ak mo koneksyon lè w ap pale. Sèvi ak mo koneksyon lè w ap pale. Usa conectores al hablar. Usa conectores al hablar. Koute panyòl chak jou. Koute. panyòl chak jou? Escucha español todos los días? Escucha español todos los días? Pratike pale menm poukont ou. Pratike pale menm poukont ou. Practica hablando incluso solo. Practica hablando incluso solo. Aprann tan pase yo tikras pa tikras. Aprann tan pase yo tikras pa tikras. Aprende los tiempos pasados poco a poco. Aprende los tiempos pasados poco a poco. Sèvi ak mo politès. Sèvi ak mo politès. Usa palabras de cortesía. Usa palabras de cortesía. Pa repete menm vèb yo tout tan. Pa repete menm vèb yo tout tan. No repitas siempre los mismos verbos. No repitas siempre los mismos verbos. 20èm kesyon. Repete epi pratike regilyèman. Repete epi pratike regilyèman. Repite y practica constantemente. Repite y practica constantemente. Aprann fraz fiks ak ekspresyon natif. Aprann fraz fiks ak ekspresyon natif. Aprende frases hechas y modismos. Aprende frases hechas y modismos. Imite moun ki pale panyòl natif. Imite moun ki pale panyòl natif. Imita a los hablantes nativos. Imita a los hablantes nativos. Fè atansyon ak pwononsyasyon lèt ki difisil yo. Fè atansyon ak pwononsyasyon lèt ki pi difisil yo. Cuida la pronunciación de las letras difíciles. Cuida la pronunciación de las letras difíciles. Aprann vokabilè pa tèm. Aprann vokabilè pa tèm. Vle di ou aprann vokabilè ak tout kontrè l. Lè sa a, w ap kapab kenbe vokabilè a pi fasil. Aprende vocabulario por temas. Aprende vocabulario por temas. Pa tradui ekspresyon kiltirèl yo dirèk dirèk. Pa tradui ekspresyon kiltirèl yo dirèk dirèk. No traduzcas literalmente expresiones culturales. No traduzcas literalmente expresiones culturales. Poze kesyon lè ou pa sèten. Poze kesyon lè ou pa sèten. Haz preguntas cuando no estés seguro. Haz preguntas cuando no estés seguro. Aprann entonasyon lè w ap pale. Aprann entonasyon lè w ap pale. Aprende la entonación al hablar. Aprende la entonación al hablar. Sèvi ak egzanp lavi chak jou. Sèvi ak egzanp lavi chak jou. Oubyen sèvi ak egzanp lavi w, tout sa w ap fè pandan jounen an chak jou. Usa ejemplos de la vida diaria. Usa ejemplos de la vida diaria. Pale dousman epi ak konfyans. Pale dousman epi ak konfyans. Habla despacio y con confianza. Habla despacio y con confianza. Pran plezi nan pwosesis aprantisaj la. Pran plezi nan pwosesis aprantisaj la. Disfruta el proceso de aprendizaje. Disfruta el proceso de aprendizaje. Ok, nou kanpe la. Si w te renmen sa k fèt la, pa bliye kite yon like, abòne avèk chanèl la si w potko fè sa. Di sa w panse nan espas kòmantè a. N ale, n ap tounen ankò pou yon lòt pi bèl videyo. Bye bye.